Se yon fanm ansent. Fò m pran l pou m netwaye anndan l, pou m pase sitwon, pase sitwon ladan l. Sizonnen l byen, sizonnen l. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, bonjou tout moun, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Ou sou chanèl Sayoud Haitian Creole. Avan nou kòmanse, n ap di mèsi avèk ou menm ki deja abone avèk chanèl lan. E mèsi avèk ou menm ki pral abone. E ou menm ki fèk vin sou chanèl lan, nou swete w byenvni. Ou p ap regrèt ou te abone avèk chanèl la. Ok. So, jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki se 5 bagay mwen renmen manje avèk 5 bagay mwen pa renmen manje. So, swiv avè m. Èske mwen gen sèlman 5 bagay mwen pa renmen manje? No. Men sèlman mwen vle pataje avèk nou 5 bagay ke mwen menm mwen pa renmen manje e 5 bagay mwen renmen manje. Ok. Premye bagay ke mwen menm mwen pa renmen manje e mwen pa manje ki se kalalou. Kalalou. M pa renmen kalalou e mwen pa renmen manje kalalou. Tou gen yon diferans ant lè yon moun pa renmen manje yon bagay e lè ou pa manje l. Pafwa ou ka pa renmen manje yon bagay men ou manje l kanmenm. Men mwen pa renmen kalalou e mwen pa manje kalalou. M jis pè l. M pa janm manje l, m jis pè l, m pa konn poukisa. Dezyèm bagay mwen pa renmen manje ki se pitimi. M pa renmen manje pitimi. M pa renmen manje pitimi ankò. M pa konn poukisa. M pa konn pa poukisa mwen te renmen manje. Sèlman m pa renmen manje pitimi. Twazyèm bagay ke mwen menm m pa renmen manje, dizon, m pa renmen bwè ki se sòs pwa. M pa renmen bwè sòs pwa, men kanmenm mwen manje l nan manje. Lè m ap manje l fòk li yon ti kras nan manje a ki se sòs pwa. M pa renmen sòs pwa. Sitou pou sòs pwa nwa, m pa renmen l. Katriyèm bagay m pa renmen manje, ki se mayi, sòs pwa nwa, lalo. M pa renmen manje sa ditou, ditou, ditou. Mwen renmen lalo a konsa. Mwen renmen lalo avèk diri, men m pa renmen lalo mayi sòs pwa. Pa renmen l menm, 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 menm. Kè m pè l. M pa renmen l. E manman m te di m lè m te ti bebe, se li m te renmen. Bon, m vin gran, m pa renmen l. Senkyèm bagay m pa renmen manje. Ki senkyèm bagay m pa renmen manje? Sa m ta pran la nan tout rès yo. Senkyèm bagay mwen pa renmen, men mwen eseye manje l kanmenm ki se vyann bèf. M pa renmen vyann bèf paske li twò wouj. M pa renmen manje vyann bèf. M gen yon pakèt lòt bagay ankò m pa renmen manje men se 5 sa yo m te seleksyone mwen pa renmen manje. Ok, kounye a, dezyèm pati an ki se 5 bagay mwen renmen manje. Premye, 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 premye bagay mwen renmen manje ki se aran. Mwen renmen manje aran. Kote m pase yo pa achte aran nan kay poutèt mwen menm. Mwen renmen manje aran sò, mwen renmen manje aran sèl. Depi se bagay sa yo ki sale, pwason sale, sa yo mwen renmen yo anpil, anpil, anpil. Si ou wè m al kay yon moun la, se bagay sa yo ki genyen, pa kite l kote pou je m wè l. Paske depi m wè l, m ap manje tout nèt. E depi m wè yon sèl la, yon sèl ti bout la, m ap swiv li, m ap manje tout. M manje l boukannen. Lè m ap manje l, m pran l, m manje l tankou se yon fanm ansent. Fò m pran l pou m netwaye anndan l, pou m pase sitwon, pase sitwon ladan l, sizonnen l byen sizonnen, pase piman ladan l, pase piman ladan l, epi annik mete l konsa nan microwave pou m manje l. Si m jwenn sa, m p ap bezwen lòt anyen ankò. Mwen renmen manje aran. Sa se premye, premye bagay mwen renmen manje. Bon, malerezman, m te vin isit la la, yo te achte l met anndan kay la yon sèl jou. M fin avè l, yo pa achte l ankò. Mwen menm m t al nan makèt, m t achte l, met l anlè, bon. Ok. Dezyèm bagay mwen renmen manje. Dezyèm bagay mwen renmen manje. Èske m gen yon pakèt bagay mwen renmen manje isit la? No. USA fè m pa renmen bagay la m te renmen manje Ayiti yo. Dezyèm bagay mwen renmen manje ki se vyann. Mwen renmen vyann anpil, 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 anpil. Mwen renmen sitou chicken. Mwen renmen l anpil. M damou vyann anpil, anpil, anpil. Griyo, tout bagay sa yo. M renmen yo anpil. Twazyèm bagay mwen renmen manje. Ki twazyèm bagay mwen renmen manje? Ok, ban m pran yon bwason. Twazyèm bagay mwen renmen manje, mwen renmen bwè, sitou pito, mwen renmen soda avèk lèt. Pou m pran soda, pou m vide lèt ladan l, pou m bwè l tankou malta avèk lèt. M renmen l anpil, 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 anpil. M damou. M sou, yep. Katriyèm bagay, katriyèm bagay mwen renmen. Mwen te renmen graten lè m te Ayiti. Mwen te renmen graten anpil anpil. Depi m fè manje fò mwen manje nan graten. Men depi m vin isit la, m pa renmen diri isit yo. Mwen pa manje graten ankò. Men mwen te renmen graten. Sa ki vin pran plas graten an kounya, se, kisa l ta ye la? Kisa l ta ye la nan tout sa mwen renmen yo? Ok, so, katriyèm bagay mwen renmen manje, katriyèm bagay mwen renmen manje, mwen renmen l, mwen renmen l, men m pa ka manje l anpil. M pa ka manje l anpil. Depi m manje yon ti kras sèlman, vant mwen gentan prèt pou eklate. Katriyèm bagay mwen renmen manje ki se diri blan lalo. Epi pou l gen yon ti kras sòs pwa ladan l paske m pa renmen sòs pwa. Diri blan epi lalo. Mwen renmen manje l anpil. So guys, kounya senkyèm bagay ke mwen renmen manje. Mwen renmen l anpil, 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 anpil ki se griyo. Griyo bannann fri, akra, pikliz. M ap mouri pou yo. Mwen renmen manje griyo anpil. Mwen renmen griyo anpil. M pa konn si se paske se depatman vyann li ye a, men mwen renmen griyo. Pou l gen bannann fri, pòmdetè fri, pikliz. Mwen renmen l anpil, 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 anpil. So, se 4, se 5 ti bagay sa yo m te pote pou nou ke antre sa mwen renmen manje avèk sa ke mwen pa renmen manje. M espere ke kounye a n ap konnen lè nou kwaze avè m ki manje pou nou kite pou mwen epi ki manje pou nou pa kite pou mwen. So guys, nou ka remake m te delage tèt mwen. M pa renmen mare tèt mwen non. Men tout moun mèt di tèt mare fè m byen. M pa konnen. N a di kòman nou renmen si nou bezwen lòt videyo konsa ankò avèk tèt mare. So m ap mete kèk foto, m ap mete kèk foto apre videyo an pou nou di kijan nou te wè tèt mwen, kijan nou te enjoy tèt mwen, epi si mwen mèt fè yon lòt videyo avèk tèt mwen konsa ankò, ok? So, lòt semèn mwen gen kèk kesyon pou mwen reponn ke yo te kòmanse poze m sou Instagram. Ou menm ki gen yon kesyon ou ta renmen poze m, fè menm jan tou, just ale sou Instagram, poze m kesyon yo. Instagram nan se menm non an, Cyrus Haitian Creole. Ale, mwen gen kèk kesyon sou Instagram pou mwen vin reponn, men mwen ta renmen gen plis kesyon toujou. So, ou menm ki ta renmen poze m kesyon, just ale sou Instagram, poze m kesyon epi m ap kontan pou mwen reponn nou, ok? So, m espere ke n te enjoy videyo an. E pa bliye avan w ale pou w abòne avèk chanèl lan, like videyo a si w te like li, m espere ke w ap like li. Epi kite yon kòmantè anba pou nou, sa ap fè nou anpil plezi. Di kisa w ta renmen pou nou fè pou nou. Ok, so bye. Mwah.